Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi an, jedi 6 mas 2025, mwen pase byen rapid pou m pote yon mesaj pou moun ki genyen viza Brezil nan men w ki valid, oubyen rezidans Brezil nan men w ki valid, oubyen si ou menm tou ou gen pou w al pran l demen, paske nou konnen demen vandredi, e jeneralman chak vandredi OIM remèt anpil viza ak moun ki te depoze yo. NTC Viagens toujou genyen vòl ki pwograme pou fèt nan fen mwa mas lan. Nou te deja genyen premye vòl mwa mas lan ki opere lendi ki te 3 mas lan e moun yo rive Brezil 4 mas. Lè konsa tout moun deja avèk fanmi yo depi lendi yè. Gen de moun depandaman de nan ki vil yo prale, yo sòti São Paulo, pran lòt avyon oubyen pran bis pou y al nan vil yo e moun sa yo, yo deja ansanm avèk fanmi yo. Nan fen mwa mas lan, nou toujou genyen vòl ki pwograme sòti Ayiti nan èpòt Pòtoprens pou vini Brezil nan èpòt Campinas nan lakou São Paulo. Si jodi an w gen viza Brezil nan men w, ou gen rezidans Brezil nan men w, pa bliye w kapab kontakte NTC Viagens nan +55 11 99 238 69 22. N ap repran l ankò mezanmi, ou kapab kontakte NTC Viagens sou WhatsApp nan +55 11 99 238 69 22 oubyen si w São Paulo, pase nan biwo nou nan Rua 11 de Agosto nimewo 38, Praça da Sé, tou pre estasyon metwo Praça da Sé an, tou pre gran katedral Praça da Sé a. Nou ap tann ou, se ap yon plezi pou ke nou genyen w sou yonn nan pwochen vòl nou yo. Non pa m se Jonas Amazan, mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo.